pito, gade lè. Mwen menm ki konnen w fidèl ansanm avè m, epi tou e sa w ap mennen la? Sa m fè? Sa w fè? Epi tou je l chèch, fout leve sou mwen, l chita la toujou, gade lè. Ah bon? Epi se fanm sa w di w fè konfyans lan? Ay, cheri a, kòman w ye menm? Anfòm cheri. Ou anfòm? Ok. Sista, ou poze? Poze, baby. Ok. Ou wè jan m poze avèk bèl madanm mwen la? Konsa tou, cheri a. E ou konnen ke ou se yon sè ke m renmen anpil. Ou konn sa? Ebyen, sa ke m vle pou ou, ou wè jan m ap byen viv avèk madanm mwen? M ta renmen ke ou pran yon nèg tou pou w ap byen viv. Gon jan pou jere. E fòk ou pran yon nèg pou ki fè bonè w. Pa pran nenpòt nèg. Pase wè m wè yon ekip ti ledjè nan lari a, nèg a pantalon ba bouda, toujou ap fè stil. Pran san w pou fè yon bon chwa. Dayè ou wè bèl ti madanm mwen la, li toujou fè bagay pou kè m kontan. Toujou ban m love san rete. Ou wè madanm mwen? Li toujou la, ban m afeksyon, karès, tandrès, tou sa yo. E li se yon fi m renmen anpil. Ou wè m fè l konfyans. E m renmen l menm jan ou wè m renmen de grenn je nan tèt mwen. Men w ansanm avè l lontan? Oh, se pa w di si m avè l lontan. Oh frè m ka poze w yon kesyon cheri, men si w avè l lontan? Mwen a madanm mwen nou pral gen 4 an ansanm. Li se yon fi ke m fè l konfyans anpil anpil. Sa vle di ke m ta vle pou menm jan ansanm avè l. Non, m ap jan pa m, l ap jan pa l li menm. M pa ka menm jan ansanm avè l. De tout fason cheri a, m ta renmen ou pi bon toujou. Pase madanm ou? Wi. Paske ou konnen ou se yon sè ke m renmen anpil. Woy, cheri, wè pandan m ap pale la, m gen randevou avèk Kanadyen an. Eseye ban m yon minit cheri a pou m rele l. Cheri m pa gen minit non. Ah, gwo madan Grèg ou ye a, ou pa ka pa gen minit cheri, ban m gade. Ah, w ap genyen cheri. Bay, wè Kanadyen, a e bon plòg mwen, bon frè m, sa e kè m cheri. Yo di m ap manje. E li k ap fè koze yo nan zòn nan. Yo, ti pitit sa yo te gentan banm non ansanm avè l papa. Se Ti vit kanpe avan ye la. Avan ye la, yo gentan banm non avè l pandan 5 tan poko wè. Non, yo pa baw non pou granmesi. On danje. Wi, wi. Yo, Kanadyen, ou konnen ti fanm ki fèt antre avan ye la, pitit vwazin nan, li tou avè l avan ye. Sa m konnen w fè fant lan. Ah, mwen pa manti mwen. Ah, lè te di on enfòmasyon pral ba li a, ah. Chè ti pitit la tèlman awoyo nan kò m frè m pa te ka kite l ale vre non zanmi. Yo, mwen ti medam yo gon, ti medam yo gon chan cho nan kò yo. Sa yo mwen yo cho konsa. M rele misye. Kyèt mesye, kote w wè black sa rele m la frè, souse l pral souse kann tèt mwen la frè, demoli m pral demoli dèyè l, ban m pran apèl sa tou frè. Alo baby. Wi, kote w rele m sa la, m tou wè la e sou tube ou kanpe la, e mi amor, ou a bezwen di m la non, m tou wè e kòb ou gen nan men w la frè pou n al tube la non, te di m bon tube ou te di m li pa ase la. M tou wè kote w rele m sa la frè, souse w pral souse kann tèt mwen la, 4 ke pa pase pou ou la. An palan de sa baby nòt jou banm yon bat chat ki trè funny kote map manje w map rache cheve w lè sa w dim fuck ou baby ou ta vle dim fuck me papi. Shit sa nan sans mwen baby ou pa bezwen enkyete w map rive sou ou talè konsa la frè epi vye mawozo sa la ki anbarase pye nou an tou papa fò n fon fen avèk misye papa paske fò m tou mete w alèz frè fò w fon jan menn pou fè misye bay lè a paske n pa pral nan otèl la lakay ou m pral trip avè w sou kabann mawozo a. Yo, an palan de sa baby, fèm tande vwaw pou dim kijan w te santi w non ou menm. Yo, Kanadyen, se pa madanm mwen tande frè, sa e Gregy Love kap pale avè w la. Sa se mari fanm nan wi. Pito gade lè. Mwen menm ki konnen w fidèl ansanm avè m, epi tou e sa w ap mennen la? Sa m fè? Sa w fè? Epi tou je l chèch, fout leve sou mwen, l chita la toujou. Gade lè. Ah bon? Epi se fanm sa w di w fè konfyans lan? Epi se fanm sa ou vle pou m menm jan avè l la? Manman tenten sa. Epi fèmen djòl ou. Epi flank deyò la, kay frè m nan. Bouzen kwabosal, bouzen mache anba. Bouzen bouzen nèt, orijinalite. Pa ka fyè ankò wi men. Baba!